Salut, byenveni sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik News Pam 12 yo, m ap swete nou tout la, byenveni. E yon gwo bout respè pou chak grenn nan nou ki fè yon travay espesyal sou chanèl la, ki kontinye abòne, like, pataje videyo yo e ki kite kòmantè pa yo. Ann ale nan videyo a. Nan lari, nou konn rankontre anpil moun ki endikape. Se petèt se de pye yo, oubyen de men yo, oubyen yon ponyèt, oubyen yon men ki kapab fè moun sa endikape. Ebyen, si w manke yon bagay ke tout moun genyen nan kò yo, men ou menm ou pa genyen l, ou se yon andikape. Se petèt ou genyen l, men li pa itil ou anyen. Nan lang kreyòl nou an, nou konn di moun sa domaje oubyen li se yon moun kokobe. Ebyen, se tout bagay sa yo ki kapab devine w ke ou annafè avèk yon moun ki andikape. Anfen, brèf, èske w te konnen yon avèg se yon moun ki andikape? Ebyen, wi, yon avèg se yon moun ki andikape. Anpil nan nou te konn sa. Ebyen, vrè rezon an, poukisa yon avèg itilize yon baton wouj e blan? Deja, si w renmen ide a n ap mande w pou byen enstale w paske w pral konn tout bagay. Sou videyo sa n ap mande w pou kite yon like, verifye si w abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. Si toutfwa ou ta nan lari ou wè yon avèg avèk yon baton wouj e blan oubyen ki gen band wouj ladan, se jis pou li di w ke li avèg e anplis li soud. Lè sa w ap konnen pou ede li oubyen pou pwoteje li, pou mete li nan yon andwa ki pwoteje, ki ò de danje. Paske w ap deja konnen li se yon avèg e anplis li soud. Si toutfwa sa ta rive w ou nan lari ou wè yon avèg ki bezwen èd, ede li paske pèsòn moun sou tè sa pa ta vle yo andomaje. Pou ede yon avèg, li byen fasil. Si ou konn non li, lè sa w ap rele li nan non li epi ou kenbe ponyèt li, lè sa li menm l ap santi li an sekirite epi w ap dirije l nan andwa li vle ale a. Kenbe l, mennen l tou lejèman. Si ou te aprann yon bagay anplis jodi a e si ou renmen travay la, n ap mande w pou bay videyo sa yon like epi abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. Nou renmen w anpil. N ap fè w konnen ou trè presye pou chanèl la, deja pou mwen menm se kè m ou te fè bat fò anpil. Sou videyo sa n ap mande w pou kite yon like epi tou verifye si w poko abòne avèk chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi okenn nan videyo nou pral lage yo. Nou renmen w anpil, tchaw tchaw n ap rewè pou yon lòt videyo trè byento.